Sa k ap fèt? N ap boule? Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Se yon plezi pou mwen ansanm avèk nou pou yon nouvèl videyo. Si se premye fwa ou pase sou chanèl sa, mwen se Wissy e mwen ap mande ou tou, tanpri klike sou ti bouton ou wè ki make subscribe lan oubyen s'abonner. Klike tou sou ti klòch lan, chak ti videyo nou pataje, ou menm w ap toujou kapab jwenn ti videyo sa yo, ok? Jodi a, mwen pral pale ou de 2 enfeksyon seksyèlman transmisib, ki vle di 2 enfeksyon ou kapab pran nan sèks ki vrèman danjerez e ki enpòtan tou pou ou menm konnen siy yo, paske anpil fwa yo pa fè okenn siy de vi, kòmsi ou pa malad, kòmsi ou nòmal. Pandansetan, nan kèk ane, lè sa vin kwonik, li kapab koze gwo dega. Toutfwa ou enterese, rete, n ap tounen. A tout suit. Sa kapab rive ou tande pale de gonore ansanm avèk chlamydia. Li trè difisil pou y ap pale w de youn pou yo pa pale w de lòt, ok? Rezon ki fè yo souvan pale de yo de a ansanm, se paske yo prezante menm sentom lè y ap prezante sentom, e answit yo prèske gen menm manifestasyon klinik yo, yo bay tou menm tretman pou yo, ok? Sof ke se pa menm bakteri ki bay yo, se diferans lan sa, ok? Men apa de sa, yo vrèman, vrèman, vrèman sanble nan kesyon lè ou menm ou rankontre yon pasyan, lè w ap fè dyagnostik, yo trè trè sanble. Se sa k fè yo pale de yo tou de ansanm. Ok, gonore an li menm, li pwodui pa bakteri nou rele gonokòk lan, epi chlamydia li menm se Trachomatis. Chlamydia ansanm avèk gonore se de enfeksyon ou kapab pran nan fè sèks. Se pa sèlman lè w fè sèks kòmsi peni, vajen, penetrasyon, se pa sèlman sa. Ou kapab pran li tou nan sèks oral, sa nou ta rele ti bèf lan, tou sa. Ou kapab pran li tou nan sèks anal, moun ki fè sèks nan dèyè. Moun ki vrèman ekspoze pou genyen enfeksyon sa yo, se moun ki genyen plizyè patnè. Paske lè ou gen plizyè moun w ap fè sèks ansanm avè yo, ou pa vrèman konnen si yo an sante, kiyès ki enfekte, kiyès ki pa enfekte, ok? E moun sa yo, yo konn genyen lòt moun tou y ap fè sèks ansanm avèk yo, se sa k fè li vrèman riske pou ou menm si ou genyen yon mòd de vi konsa. Lòt moun tou ki vrèman ekspoze, se mesye ki omoseksyèl yo, nan fè sèks nan anis, yo kapab pran li tou. Answit, si ke ou fè sèks tou non pwoteje ansanm avèk yon moun ki genyen l, ok? Lòt kategori moun ankò nan tranch daj de enfeksyon sa yo afekte, se lè ke ou nan fè sèks bonè, nan laj tou de 16 a 25 an, moun sa yo nou vrèman plis a risk pou nou genyen enfeksyon sa yo. Ki sentom sa pwodui lakay mesye yo? Lakay mesye yo, yo kapab gen gwo doulè pou yo pipi, difisil pou yo pipi, tèt peni yo ap grate yo, yo kapab remake yon likid klè, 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 nan tèt peni an, tankou san ke yo pa vrèman gen okenn sansasyon pou yo fè sèks, yo santi yo malalèz konsa, dèfwa tou yo konn jwenn yon likid ki anvi bay yon koulè jòn, tou sa. Testikil yo anfle, byen anfle, rektoum yo, tou dèyè yo tou, tou sa anfle, y ap bay likid, yon likid ki klè. Nou bezwen ale wè yon medsen epi pale sa tou ansanm avèk patnè nou, ok? Avèk moun nou ap fè sèks lan, ok? Lakay medam yo, le pli souvan li asentomatik, kòmsi lè mwen di asentomatik, se pa paske w p ap wè anyen ditou, ok? Se paske anpil fwa siy gonore avèk chlamydia vrèman sanble a nenpòt lòt enfeksyon, ok? Tankou vajen w ap grate w, ou gen difikilte pou pipi, doulè lè w ap fè sèks, ou gen difikilte pou pipi, likid jòn ki anvi vè nan kilòt ou, tou sa nan vajen w. Sa vle di tout sa, li vrèman kapab fè w panse avèk yon lòt enfeksyon vajinal oubyen yon enfeksyon irinè, tou sa pandansetan se chlamydia oubyen gonore ou genyen, ok? Lè konsa, dè ke nou wè siy sa yo, pale sa avèk patnè nou, ale lopital tou, pou nou kapab konnen kiyès, ki enfeksyon, si se chlamydia oubyen gonore, paske w ka gen tou de alafwa, ni gason ni fi, pou konnen tou èske se yon lòt enfeksyon ou gen. Konplikasyon ki genyen nan de enfeksyon sa yo, ni lakay fi, ni lakay gason, se ke de enfeksyon sa yo, yo kapab anfle ògàn jenital nou, ok? Lè yo anfle ògàn jenital nou, li kapab vin rann nou. enfètil. Se de konplikasyon ki vrèman kapab brize kè w. Sa nou ta di enfètilite. Ni lakay mesye yo, ni lakay medam yo. Lakay mesye yo, kòm konplikasyon sa kapab genyen, li kapab anfle testikil ou, li kapab anfle tou pwostat ou, ki vin koz ou menm ou vin enfètil, ok, ou pa ka fè timoun. Lòt lakay medam yo, li kapab anfle matris ou, li kapab bouche twonp ou, sa nou ta ka rele salpenjit lan, ok, li vin ba w difikilte ou menm pou w fè timoun e li kapab pwovoke tou gwosès andeyò de matris lan, kote sa nou rele gwosès ektopik lan, kote ke yo pral oblije retire timoun sa, ou pèdi timoun sa, ok. Swa li pwodui sa, li pwodui gwosès andeyò matris, oubyen tou li fè w pa ka fè timoun, twonp ou bouche. Se vrèman enpòtan pou nou ale kay doktè lè nou dekouvri jan de siy sa yo pou nou evite. Paske yo se de, kòman yo di sa, des tueurs silencieux. Kòmsi yo la, ou pa konnen si yo la, yo pa fè ankenn siy de vi ditou ditou, epi ou malad. Mwen p ap vrèman baze sou okenn trètman jodi an, paske siy enfeksyon sa yo, li vrèman sanble ansanm avèk lòt enfeksyon. Ale kay yon doktè pou konnen egzakteman kisa ou genyen epi li menm l ap wè ki nivo enfeksyon an ye, paske si ou genyen li, ann di ou genyen l pandan 5, 6 an, 8 an, ou pa janm konnen, 10 an, se ap diferan pou yon moun ki genyen l apèn 6 mwa, pou yon moun ki genyen l apèn 1 an. Ok? Se te 2 maladi seksyèlman transmisib sa yo mwen te pote pou nou. Mwen swete ke yo ede ou oryante tèt ou epi chwazi viv yon lòt vi tou si ou se moun ki fè sèks a plizyè moun. Ou vrèman mete lavi ou an risk. Si ou se moun tou ki neglije sante ou, dè ke ou wè jan de siy sa yo, ou vrèman mete lavi ou e lavi lòt moun an risk. E answit, si ou gen siy sa yo, pale sa ansanm avèk nenpòt lòt moun ou pral nan sèks, nou kapab mete prezèvatif ki ap vrèman evite ke ou enfekte yon lòt moun, ok? E ou menm tou, anvan ke ou al nan sèks ansanm avèk yon moun, tyen aske ou fè yon ti pale de sante l, pati jenital li yo, ok? Se te yon plezi pou mwen te ansanm avèk nou. Babay, n ap wè nan yon pwochèn videyo.